se avè m k ap pale la. Nan yon bon ti tan. Anben, bon, petèt li gentan ale. Enben, kòm ou pa wè, genlè li te bezwen w, m pa konnen. Men si l te bezwen m, li t ap rete la, men m pa wè l. Se mwen k ap byen pase menm, ou konprann? Bèl machin ap kondwi, ou konprann? Yon Bugatti m bezwen. Monchè, pa pale de Bugatti. M tande pa gen jèn Ayiti, ni m p ap al nan kidnapin. M p ap vòlè. Pa bay sa. Kòman pou bagay yo fèt ou menm? Ya. Wi, fò al pran kòb la, fò al pran kòb la wi. Enhen. Enhen, fò al pran kòb la. Ya, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Enben, oke, oke, oke. Enhen. Yo, granmoun nan, yo. Yo, frè a. Bòs la. Bòs la pa vini wi, bòs la. Ou pa m ap esplike w. Se jèn ak jèn, monchè. Ou pa ka rele m se nan kou w ap rele m. Non, sa bagay la n ap epanye la. Men pale vit non, pale vit non, m prese. Bòs, ban m di w. Se jèn ou ye pa? Se jèn ou ye. Ou wè nèg sa k kanpe laba la? Nou p ap rete mize sou sa. Koz manman w te voye w, mwen menm tou se priye m te sot priye. M fatige, fò m rantre lakay la pou m al regle sa m gen pou m regle. M gen yon ti minit la pou m al fè sa manman m. Men jis avan w ale, m gen kèk konsèy pou m ba w. Fò w konnen ke sè Magali se yon ansyen nan legliz la. De fason, ou konnen se pitit li ou ye. De fason ou pa sipoze abiye konsa, mete ti rad dekòlte, pantalon chire, bagay sa yo. Bagay sa yo pa pou ou, paske se ou menm ki yon egzanp pou lòt ti jèn k ap vini yo. Ou konprann byen sa m vle di w la? Se pou w konfòme w lè w ap soti nan lari, pou w pa soti nenpòt jan. Dakò sè Chane, m tande tout sa w di m nan. M ta swete w mete yo an pratik sè. Dakò, kòm manman m te voye m ale, m p ap ka rete non, se sa m te vin di w e m te vin montre w. Ebyen oke sè m, Bondye beni w tande sè. Mèsi. Oh, poukò sa sè Chane ta vin di m la? E bon m mete rad an m gen stil an m pou l ap vin pale m pa gen dwa mete pantalon chire kòman sa m rad mwen pou mwen manman m pa di m anyen lè m ap mete epi pou sè Chanou ap vin pale m radòt sè Chanou gon mòd m pa renmen pou sa non sensèman m pa renmen pou sa fi a gen rezon avè l sa k anpeche fi a jwenn ake m pa konn sa stil rad an m gen non. Misye, m pa konn misye ni an nwa ni an pen. Men m gon, misye esplike m yon pwoblèm li gen, misye malad. Misye malad grav menn. Menm si w wè misye ap, jan misye ye la, misye malad. Men m gon sè m k ap travay nan lopital pi ba. Monchè, se jèn ak jèn misye te pale avè m, m mennen misye nan lopital la, misye pran swen. Yo bay misye premye swen, yo bay misye ti medikaman. Men medikaman yo moute 1000 dola menn. Bon, monchè, ou pale twòp, monchè. Yo, bon, m jere misye. Ok, mwen menm m fè efò m bay misye 500 dola. Ok, ok. Pou medikaman yo, sa e bras pa m m fè. Ok. Men se jèn ak jèn, èske ou pa ka bay misye yon 500 dola menm? Fè misye kado 500 dola. Bondye ap remèt ou sa. Ou wè mwen menm, misye pa ka remèt mwen sa m fè pou li non. Ou wè m ba misye 500 dola frè m. Si w ka jere, si w pa jere 2000 dola, then 400 fran. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M konprann tout sa ke w esplike m yo paske m te ka malad, m te ka gen yon lòt moun ki malad tou. Ok, pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Ou pa bezwen fin pale. E tou ale avèk li lopital yon fwa paske. Non, nou sot lopital la deja. Medikaman nou deja achte la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm frè m. Pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben ok. Ok, ou mèt refè apèl la. Ou sa fè m sa Nana, Nana? Ou sa fè m sa Nana? Hein? Sa ki jan? Sa ki? Ou sa fè m sa? Depi lòt jou w ap fè m desepsyon. Sa k pou vre ke Mimi di w? Pa rapò de sa w ap fè m yo. Fason w ap imilye m tankou chak tan m ap pale avè w, toujou w ap ale, ou pa janm vle koute m. Ou konn sa k pase, si w te kite m an repo li t ap fè m pi byen wi, ou konprann? Toutotan w pa vle tande m, ou panse ke m pa ka kite w an repo? Wè, poze w anmè ti gason. Sa w di misye menm? Non, misye pi mal pase nou. M mande misye si li pa gen travay. Misye di, men misye di gon moun pa l ki ka fè nou jwenn yon ti travay. Gen travay, m pale a misye. Misye di gon moun pa l ki ka, li di e pa li ki ka fè nou jwenn li non. Li gon moun pa l ki ka fè nou jwenn yon ti travay. L ap jere misye. Se sa n ap chache. Wi, wi, misye pran nimewo. Men nan ki zòn, ki jan de travay tou? O blan, sèl anba lanmè m pa bay travay kounye a blan. Mi, li pran nimewo telefòn. Nimewo pa w la m bay wi. Paske m pa, pa m nan renmen pa gen sinyal. E apre sa, sa n ap fè menm? Chè, mwen sa w ap fè la? M grangou, m pa gon goud nan mouda m. M bezwen di w m grangou ansanm ak ou menm depi maten. E m te kwè w te di m konsa, e nèg pi ba la, anfas kot e misye, nèg anba monchè. Lè w rive kote machin yo konn ap soti pa anndan. Wi, ou te di si nou pa bon anba, n ap desann anba. Ann ale, nou p ap fè anyen la. Ann ale, sa misye ban nou an menm. Yo di m anndan gen pisin, li ban nou travay retire fatra nan pisin, m ap pran l. Sèl chodyè si misye ban m lave m p ap fè l kounya, m p ap fè l kounya, m p ap fè l. Mwen menm, se gen bèl fanm nan restoran sa anba frè m. Yo gade le gran trap de ap lave chodyè. E sa, e lè w fin fè kòb la kounya la? Kòb la make lave chodyè ladan l? Si w konnen lè w rive anba w pral vire chodyè pou yo ban m lave m pa pral. Yo ann ale tande frè. Sa k di konsa? Ann ale nèg! Ou gon mòd, ou gon mòd, epi lè w rive anba, lè w rive anba. E menm si w te jwenn djòb lave chodyè, sa ye, si w te pase w pa t ap fè l? Pou yon dènye fwa m di w lage mwen, sinon m ap flanke w yon kalòt wi. M ap fout ou yon kalòt. Pou sa kalòt sa? Oh, se pa manman lougawou a sa? Ou pale avè m? Wi avè w m pale, wi avè w, ak w. Kisa w di la? Manman lougawou. Manman lougawou? Wi. M te manje manman w, m te manje papa w? Ey mesye m pale nou. Vini mesye m pale nou mesye vini. Sa k gen la mesye? M pa konprann non. Kòman tout bagay ye frè pa m? Ay, m pa sere w non bòs la. Eskize monchè, ou konn yon ti pwoblèm. Yon ti bagay travay n ap chèche la menn. Yo di nou, malgre nou wè yo make gen travay la menn. N ale nou men yo pa ban nou travay monchè. E misye nou te wè anwo a talè a? E nèg talè. ti wè demwazèl sa nan zòn nan non. Ban m swiv li pou m ka wè kote li rete. Ou te ka manje manman m tou? Ou pa t ap janm ka manje manman m. E lè fini, lè w t ap mande m pou dam nan, m te konnen wi. M te konnen trè byen, trè byen. E mwen menm ki pa t vle di w non l wi. M te konnen l. Ou te konnen l? Wi, m te konnen. A m te vle yo konnen fò m chanje. Ya, paske depi sou fòm abiman w te fè la, m te gentan wè se yon manman lougawou w ye. Oh, kòman ti dam sa pale avè m konsa? Ou pa tande jan m pale avè w? Ou pa konprann kreyòl ou menm nan? Ou menm lougawou sal sa, ou pa konprann sa m di w? Genlè w pa konprann kreyòl. Ki lang ou pale? Talè, e pa jèt dife? Ki chabon dife w ap vin eksplike m la? Chabon dife? Wi. Ou wè mwen te ou? M te antre langanm. Ou deja konnen kote m t ye la. M pa t ap janm antre nan koze sa. E pa manti w bay? Non. Ou panse, ou wè je sa ka bay manti? Ou si w nan sa w di a? Èske w si w nan sa w di a? Kon sitwon. Depi sa w gen fanm nan fanm w gen bwa dèyè bannann ou. Mwen konn sa deja. Mwen konnen ou t ap di m lougawou sal. Epi lè fini ou di si m gen bwa dèyè bannann an. Pi gwo bwa a se mwen ki gen. Tout sa w ap di m, m pa ba sa yo enpòtans. Paske m pa pè jan de moun tankou w. Lougawou sal tankou m tounen di sa ankò. M si anba sa m di a. Paske m gen kran. Sa m di a m konnen sa m di a m bèt. Ou tande lougawou? Hey! Gade ti zèl vèt ti deplimen an mesye ki pou konn ranse avè m. Mwen menm sa wi. Mwen menm malfektè a wi. Ayayay. M ap bay ret trankil. Se beny men twò byen. M ap fè rete trankil. Paske m pa janm nan rans ak moun mwen menm. Mesye, ti fi a di m lougawou. Ok, kite m ale. M gen plan pou li. Bon mesye, kote nou sot dèyè travay la la menm? La nan Blanco Cabana la nou bay. E pa vre monchè Blanco. Misye e frè m wi menn. M detounen jwenn travay la jodi a. E frè m wi menn. E misye t ale ak te met bout pantalon an monchè ki te pase anwo anba. Nèg ou te pale ansanm M t al chanje menn, m t al chanje, m t al chanje menn. Ann ale bòs. Ann atandan menn, kòman sante a ye menn? Kòman tout bagay ye menn? Sante. M te apri ke w malad, frè a te di w malad menn, kòman tout bagay ye? Anben, bòs la, gade. Non, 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 m ap pale avè l. N ap tcheko, e gade, e pa non, e. Yo kite m pale, frè m. Wi, men misye te mande m kòb, kòb pa t ase. Bòs la, n ap tcheko. Gade, ou pa di, poukò, poukò? Ou pa di. Yo kite m pale, papa. Nèg la di ye blan, nou ka kite m pale, frè m. Tcheke travay la pou nou, n ap tounen kote w. Kite nèg la pale, zanmi. Ah, e sa m rakonte a. Monchè, misye di m sante w pa bon, li bezwen achte medikaman, m bay kòb pou l konplete pou medikaman menm. Sante m pa bon, sa sante an m gen. M pa konnen monchè, m pa konnen si se ti vòlè parèy ou li ye, m pa konnen, m pa konnen. Mwen menm, frè m. Se nou de a m te wè, nou menm. Èske se pou travay w ap ban nou? Ann ale nan tcheke travay la. Sa m ap di nou, nou poko kalifye pou travay. Kaka w ap fè konsa nèg? Nou poko kalifye pou travay. Sante m pa bon, w ap pran kòb nan men nèg la. Nou poko kalifye pou travay mesye, nou mèt ale, nou pa serye. Nou pa serye. Eben nou te janm bezwen travay nan men w? Nou pa serye. Ann ale monchè, pou kite nèg sa divize nou. Nou te bezwen travay nan men w tou? E vòlò nou ye, nou ye. Non, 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 m pa m bezwen fè kòb sou nèg la, m fout fè kòb. M pa fè nèg. Kote moun pase, m pa Kòb la poko depanse. Kòb la poko depanse, non frè m. Yo, m tou met nan lò, papa. Ok, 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 kòb la poko depanse. Nou pa ka Ki kòb ki poko depanse? 500 dola, 500 dola. Mache nan lari a konsa. Ou fè ou mete nou deyò nan travay la, men la ankò, se akoz w fè landjèz sou mwen ankò la menn ki. Ann ale monchè, ok, ok, ou gen rezon. Ou gen rezon monchè. 500 dola misye te ban m monchè. 500 dola misye te ban m monchè. Ann ale m ap ba w 500 goud ladan monchè. M ap ba w 100 dola ladan, ann ale. Yo, m twouve w frekan wi nèg. Ann ale monchè. Ou okipe misye k ap vin pale tenten. Misye pa ka ban nou travay la si misye pa ka ban nou travay la. M ap ba w 1000 goud wi, m ap ba w, ok, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w. On vye, on vye, on vye bagay. Sa gen lè w ap swiv mwen konsa? Antouka, Jezi m nan men w wi, ou konn nan ki peyi m ap viv. misye pa t ka kite nou ladan l non menn. On senp ti blag n ap fè nèg la kase nou kounya men gen yon tout pwoblèm pou nou monte desann sa yo. Fò n aji ak konsyans. E pa konsyans menn. Se fòt pa nou. Èske anvan travay la misye pa t zanmi nou anvan? Ah, ou tounen nan bagay sa ankò? Se fòt pa w frè m. Ou tounen nan bagay sa ankò? Ou imajine w? Men nou sot prèske jwenn yon travay la. E, e, ah. Erè pa w ankò fè nou pa jwenn travay. Ok, ok, la ou gen rezon. Bay sa vag. Bay sa vag. Sa vle di mwen, se sèl sa ou te ka, ou jwenn pou w te fè menm? Ou pa t ka bay nèg la yon lòt may? Ki lòt may ou te ka bay? Youn nan bagay ki fè m plis mal la ankò, lajan an nan pòch ou. Pa janm di m anyen. Ah, m t ap vin sou sa, monchè. M t ap vin sou sa, m t ap gade, m t ap gade. Ou pa t ap di anyen, ou pa t ap di anyen, frè. Ki bagay sa, kòb la, kòb la. Ou toujou ap ban m kou. Maten an, misye ban m kòb la, wi, menn. Lè m te rele, lè m te pase laba, wi. Ki bagay, si te gon bagay serye, m pa t ap, si m te gen pou m manje, m pa t ap manje deja. Ban m di w yon ti bagay, frè. Ou wè zanman m ou ye. Oh mezanmi pitit fi m, sa mete sou ou la? Kijan ye la? Men, vini, vini, vini. Nou ka fè ti pale ansanm avè w. Mezanmi, kòmsi manman w pa wè lè w mete bagay sa yo? Manman m wè m wi. Non, m pa kwè, paske manman w se levanjil li ye, li konnen jan de bagay sa yo pa pou mete. Pa vre? Di m non, e kòman manman w ye? Manman m byen, li pa pi mal. Mezanmi, pou manman w levanjil, manman w pa konnen ke bijou, nou pa sipoze mete bijou? Hein, èske w bliye nan ki relijyon ke nou ye? Ou konnen bagay sa yo nou pa sipoze mete yo? Lè w te pi piti ou pa t konn mete yo, pa vre? Wi. Ebyen, men m sur ke se lè w ap soti nan lari w mete yo wi, pa vre? Non, te lakay m mete yo epi se devan manman m wè lè m ap soti. Oh. M pa gen pwoblèm ou separe non, men depi lè kòb la nan pòch ou la, ou te janm di m sa? M ap fè piblisite pou lajan. Kòman w ap fè piblisite pou lajan? On bagay nan pòch mwen, si se si m te depanse. W ap fè manti sou do m. Ok. Bon, ok, ok. Èske w malad? Si m te malad tout bon vre? An m te mennen w lopital, èske w malad? Ou te mennen m lopital, pandan lajan nan pòch ou, ou pa janm di m si lajan nan pòch ou. Ok, ou wè, ou move zanmi w ye. Kòman move zanmi? Ok, èske w malad? Mwen move zanmi jodi a? Ok, èske w malad vre? Ok. Ou vle pou m te, ok, pou m te pran kòb la pou m te ba w. Pou te ban m ladan l. Ok, èske w malad? Ou te sipoze ban m kòb la menm. Men e pawòl an wi, e pawòl an, èske m ka anpeche w fè yon pawòl sou mwen la pou gen kòb? Yo. Èske w te malad vre? Sa vle di pou m peye w pou vant fè mal la? Ou te gen vant fè mal vre pou m peye w la? Anvan m bay sa vag monchè.